Je m chèch. Men m bò isi, men m bò isi. Pran mwen tande. Oh. Ou m grav, pran mwen nan lopital. Kisa w gen menm? Ou tonbe? On fo pa m fè. Ou tonbe, ou blese? Mennen m lopital, mennen m lopital. Ah, men fò w di m si w blese. Mennen m lopital, papa. Woy, pran m bò sa, pran m bò sa. Pran m bò sa. Woy. Mezanmi oh. Bon, yo di nou tou bon nou jwe ak kouto. Nou menm se fò nou file kouto nou de bò lè n ap fè travay. Ou te wè nou t ap sèvi avèk kouto? M pa renmen moun konsa non, si w ka rann mwen sèvis la, rann mwen sèvis la. A w ap pale pawòl kouto a. Bon sèvis m gen nou pou fache. Si w te ka pa pale l t ap rete pi. Aouch! Ou te ka rete. Ann ale, ann ale. Pa fò pale ankò, ann ale. Mezanmi. Oh, se pa tonton Sara? Wi, tonton Sara, wi. Kòman w ye la, frè? Oh, e pa pastè? Wi, mwen. E pou w ap di frè, kòman m ye? Frè sa menm, bofrè a ye. Oh, oh. Pitit manman w oubyen pitit papa w? Lanmèd monchè! Ki jan frè w la? A monchè ap di m la mesye. Oh, ou genlè sou oubyen ou fou? Non. Sa w di la? M sou oubyen m sou oubyen m fou? Non men kòm yo di moun tèt moun ki fen pa mal pou fou, m bay sa m di w jis pou gentan bay la non. Genlè w panse se Sara ou degondole mwen. Ou deja fè Sara parèt sou mwen la w vin di m sou. Ou sanble tèt ou cho vre. Wi, tèt mwen ka cho. Ou sanble fou. Pase m pa wè poukisa la w ap fè figi w menm jan a moun lavi pa bezwen. Non, pito di ou menm. Ou menm. Se, si manman w te konnen se konsa w t ap vin sou tè a, li t ap tou lage w nan pasaj menm. Li t ap tou jete w atè, kote pou kochon, menm kochon pa t ap jwenn ou non. Si l t konnen se konsa, moun konsa ou t ap vin ye nan fanmi an. Ou menm se yon gate fanmi ou ye, gate ras. Ou frekan anpil wi. E pa frekan, yo te dwe fouye tou mete w pou menm kochon pa t pou jwenn ou wi. Si kochon manje w, si kochon te jwenn ou l manje w menm, menm kochon an t ap al fè pitit ankò. Li t ap al gate peyi a, gate savann wi. Bon, kòm se malfektè w ye, w avè yo. Ou te. Kòm se malfektè w ye. Ou gate sanm la wi. Gad lè li mande moun lavi pa bezwen. Fòm moun sa yo, moun pa dwe kite yo mache nan mitan moun. Lòt la ou jwenn li ou salye l wi, l ap vin di w, l ap pale anpil. E moun sa yo ki fè Jezi Kris te di li regrèt li te fè lòm. E fòm moun figi lavi pa bezwen sa yo, yo menm k ap fè, ki fè Jezi Kris di li regrèt li te fè lòm. E ou menm, ou pa gen mari? A fredi sa w ap mache menm a ti godo vant ou tankou se ti godo vant kochon k bwè dlo manyòk anba. Chèf lavi a. Papa leta, eskize m wi. Bon nou menm ayisyen kòman n fè pa respekte moun konsa? Pa respekte moun pou kisa? Ou rekonèt mwen? Ah, m te bezwen rekonèt ou pou m pale w verite a. A fredi sa, w ap mache w ap akonpanye, men nan men, ou rete pou kò w nan lari a tchiki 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 e a ti godo vant kochon k bwè dlo manyòk anba. Non, ou bezwen moun pou w friz, ou sispèk gen moun k ap pase lè w pa friz mwen, kounya la w ap anmègde m, w ap di ti gode vant. Ou bezwen al fè mari m? Ou bezwen al fè mari m pou m pa mache nan fredi a? Yon bon ti gason tankou m. M kanpe avè w zòt. Sof mwen yon ti jan pa avè w sa nou t ap bèl wi. Fimen w sot fimen la ki fè w sou moun konsa wi. Nou wè blan ap fimen nou gen foli kounya w sot fimen kounya w vin derespekte moun nan lari a. Derespekte moun? Gad manzè. Sa manzè genyen? Yo di w mache ak mari w, pa di kote w. Monchè Bèna, ou wè m pa chita m pale avè w nan salon an, m jis anndan menn paske sa m ap di w la yon bagay. An giyon e de wi, sa m gen pou m di w yo trè espesyal. Pa gen pwoblèm, m ap koute w. Pandan m lakay la, m resevwa yon apèl, lè m gade m wè se sè Sara. Lè l di m alo, vin kote l touswit lakay li. Lè m kouri pou m rive kote l la, lè m rive nan salon m ba l, m antre anndan m ba l. M mande l kote l ye, li di m men l bò isit nan banyo a. Lè m rive m wè plen san. O! M sote. Men m pa konprann nan anyen, lè m mande l sa l gen, èske l tonbe, li di m mennen l lopital. Sèl sa l di m mennen l lopital. Men li genlè te gen règ li, li pa t konnen si l t gen règ li. Pastè, m pa kwè, m pa kwè e règ li non paske pou jan m wè l ap bay san an, li sanble yon moun ki te ansent. Tèt chaje wi. Li menm pa, li ka pa enposib tou non nèg. Pase jèn kounye a, yo mèt legliz yo pa vle rete san yo pa fònike ap fè ti afè yo non. Li pa enposib. Bon. ta gen moun pase ou pa, m kwè ou pa ta konnen. Non, men, bon, ou konnen, lè, petèt se lè bagay la mal pase. Men lè sa moun ap konnen. Lè sa moun ap konnen. Mwen sispèk li paske mwen kite l lopital la. E. Fanm moun pa ka fè fanm konfyans non. Mwen te m serye, mwen ap sote wi. Bay san. Ap bay san wi, e pa anpil san wi mwen ap bay. Eh, tankou la ou fenk fou. Konsa w ye menm lè maladi a pran w. Maladi kisa? Maladi kisa? E pou byen w mwen ye wi. Oh! Zanmi pou byen m, depi kilè Ayisyen te konn renmen byen pou Ayisyen parèy yo konsa? E pou di yo de jou nan dyòl sou moun oubyen pou byen moun yo? Deplase la. Lari sa e pou ou l ye? Deplase! Gad on koze mesye. Ey! Gad on koze! Yo di w deplase, ou vle m pran w voye lòt. Ou genlè voye vant mwen, ou vle m mouri nan kòlèt ou la? Ale on pitit kat papa. Sa pa gade w non. Yo dejwe tchanpan nan dyòl li. Kounya la e pou jwenn avè lajan li ap te vini isi li pa peye yo fè l sa wi. Ou plede ranse. E pou byen w mwen di w mwen ye. W ap konn on moun kase do nan lari a tande. Pa chute manzè. Tèt chaje, medam yo bay pwoblèm wi. Chè bagay yo anpil. Epi tou m gen yon lòt bagay pou m te di w pastè men. Yon lòt ankò? Oh, pou m te di w ede. Tèt chaje, se sa sa pou m te ka gentan di w sa wi lòt bagay la men m t ap tann yon moman espesyal tankou pou nou yon bon kote pou jan n ap pale a la w ap konprann mwen pi byen ou konprann. Ebyen, bon, si bon moman an rive. Wi, paske mwen moman sa a fò m ta tou di w li jodi a, m pa t ap kite sa pase. Ou konnen e pou mwen wi Fayou ansent. Kòman? Fayou m di w se pou mwen l ansent. Si jodi a pwoblèm yo vin. Ah monchè, monchè JS monchè. Ou se yon rès moun monchè. Kòman rès moun? Monchè. Monchè. A vle di si m gen tout tan sa ansanm avè w, bon. Ah monchè. Nou wè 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 nou wè Sara bagay sa yo. E pa Sara non mwen map di sa Fayou tout tout tan nou ansanm la ou te dwe gentan dim sa monchè. Non pastè ou konnen pafwa lè w gen yon bagay pou di yon moun ou kite jou a pase kòmsi chak jou ou wè lap vini yo toujou difisil. Se te depi premye jou m te wè w la m te di w sa li pa tap anyen men lè ou vin kite yon jou pase 2 jou pase li vin pi difisil chak jou pou di moun nan e sak fè m pat gentan di w sa. Monchè, kòm yo toujou di, menm nan lanfè gen moun pa. Si pat pou sa, ou tap nan gwo sanksyon legliz la. Men kòm se patnè m ou ye, gen bagay. Mwen t wè, mwen t wè m ap fè lòt moun yo, m pa ka fè w yo paske patnè ret patnè, men apre sa, ou tap anba gwo sanksyon. Li pa posib monchè. Ah ok pastè m konprann mèsi anpil monchè mèsi anpil. M gentan konnen w tap konprann wi paske ou konnen bagay yo pafwa bagay yo vin difisil vrèman men e fòs kouraj pou mete wi jodi a m di m pap kite sa pase pou m pa di w sa paske li nan li prèske nan lè l mèt di w paske mwa a ap avanse. Pa gen pwoblèm e map chache jwenn Fayou bon moun nan kay ou pou kòw vin jwenn ou pito paske li pap kòm li prale kòm ou dil deja li pral nan lèl jis pou ou menm avèl jere tout bagay. Wi nap pran yon fason poun gade kòman ka jere tout bagay. Tande paske m pa ka kitel sot lakay ou a pou lal lakay la li sanm pat pale avèw m pat diw sa epi ou wèl se lakay lal ye m wèl ta yon ti jan lèd. Ebyen pa gen pwoblèm e m panse m pral tcheke m pral gade mwen mande sa pou m konnen pi byen kisa sè Sara gen. Enben ok, li enpòtan wi, enpòtan m pa konnen si yap kite telefòn li nan menn e gade pou wè kijan. M panse kenpòt jan sa ye nap depi l lopital isi pap gen twòp pwoblèm. Pap gen twòp pwoblèm, yap pran swen. Enben gade pou wè sa w ka fè. Mwen pa gen pwoblèm, respè. Enben ok dakò. Nap pale. Pa gen pwoblèm bro. Yeah. Ouff. M santi m delivre jodi a mesye, e pa pou dat map bat pou m di pastè bagay sa m pa kapab. Chak jou ki pase mwen vin pi difisil. E Fayou prèske nan lè pou l akouche. Antouka jodi a m reziye m kanmenm m di l sa. Oh, pase fò kanpe la? Wi, m kanpe. Ok. Men m te bezwen wi. M te bezwen la. Oh, oh, Paz, kòman sa? Kòman ou bezwen men nan lari a w ap tou bezwen? Ou pa tann m rive lakay la. Non, men m pa byen tann ou, m tou jwenn okazyon an. M ap di w sa m ap di w la. Ebyen, pale non, pale, m pa ka kenbe, m pa ka kanpe anpil. Ou pa ka kanpe anpil? Non, pa. Ban m di w. Ou ansent pou JS. JS ap al lakay la tanzantan. Ou al lakay JS, ou pa janm di m se pou JS ou ansent. Ou pa t mande m pou kiyès m ansent. Ou pa t janm mande m pou kiyès m ansent. M te di w m ansent pou yon ex, ou pa t mande m ki non. M pa t mande w. M pa se yon lòt bagay ou genyen pa sa. Mesye! Pase fò w respekte fanm ansent. Ou pa bezwen m tande pawòl w ap vin bay fè m kanpe nan lari avè l. M pa bezwen, sa m di w la. M di w te ansent pou JS, ou pa janm di m sa. Kòman pou m te di w sa? Ou te mande m pou kiyès m te ansent? Adje mesye. M poko janm wè w. Èske w te mande, kounya la ou pa mande m pou kiyès m ansent, m di w m ansent pou m te chita m t ap esplike w depi. M pa t bezwen mande w, m pa t bezwen mande w. E JS tanzantan k pral lakay la. Ale wè ou menm a JS la, n ap fè bagay. Kounya poutèt ti kote, sa pa gade w pastè si mwen avè JS ap fè, kòman, sa m gen m pa ka fè bagay. Lakay ou? Epi wè, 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 ban m di w. Ou konn sa pou al fè la? Al pran ti rad ou pou fout ou deyò lakay la. Pase wè mwen m pap sipòte w lakay la. Mwen m ap tou kite kay la tou. Kòmsi l al pran malèt mwen sot lakay la. Wi, al pran malèt mwen. M pa t ap ret lakay ou a tou pastè, m pa t ap ret nan vye kay ou al fè pitit nan vye kay ou a pou al woule sou pitit mwen an. Pase yon favè m te wè w pase m t al fè 2 jou lakay ou. M pa t ap rete nan vye kay ou a. Lakay mwen, kòmsi ou wè m te ka fè pitit mwen nan vye kay ou a. Kay mwen vye a wi. Non, ou gen rezon, fò pa ta fanm sèlman. Yo di, yo, m te toujou tande y ap di sa, fò pa ta fanm. Sa fanm gen? Sa vle di fanm, ou engra, ou engra. Wi, ou engra. Kounya poutèt ti dòmi ou ban m fè, tou kwense ou ban m fè ti dòmi, ou tou dòmi mal. Non, e pa sa, non, pou m te ba w kabann mwen. Wi. Tou kwense kabann mwen. Ebyen wi, mwen pa ti granmoun mwen moutre m lè yon moun vin lakay ou vin dòmi, ou desann ou dòmi atè, ou bay moun nan kabann nan, si pa gen de kabann nan kay la, sa pou te, yon fanm ansent ou te sipoze al dòmi sou sofa pou te. Rete ou t al rete. E pa pastè m nan do ye. E nan kisa sa? Pastè pa konn mal non. Fò gen kè sansib wi, m ansent m vini e sou sofa pou t al dòmi pou ban m kote m la epi avè ti, wè timoun sa, doktè yo pa di m li gen pwoblèm men li gen pwoblèm paske l dòmi twò kwense ou dòmi twò mal. M pa t ap rete nan vye kay ou a favè m defo. La bon, e m nan vant la, la pa aprann rete kay moun. Bon, bon. Oh, epi tou w ap vin pran pòz ou di pitit mwen ap vin rete avè m, pitit mwen ap vin sesi, w ap vin di yo m ansent pou JS, m sesi, m sela. Ou genlè panse m pa konprann ou men avè sè sa a. Konprann kisa? Konprann kisa? M pa konprann ou avè sè sa a. Konprann kisa? Konprann, ou avè sa a, ou avè sè sa a, w ap vin pran pòz la. Ap pran sè sa a. Eh, sa k gen? Vin pran pòz ou. Depi yo lonmen sè Sara avè w, tout nanm ou vole. M pa konprann non, w ap vin pran pòz mwen. Mwen, ou panse m pa konn valè m? Valè kisa? Kòmsi w pa te ka sè sa a. Sa sè sa a gen ou pa te ka avè l? On moun kisa? On moun se fo mouda avèk mekòp ki fè l sanble a fanm. Pastè frekan mesye, devan sè sa a pou ta di sa. Wè, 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 wè m gen fake sou mwen. Kounya la moun nan avèk bib nan men l tout lasent jounen, kounya la veye fo bouda moun, fo mekòp moun bagay. Kòman men, e pou m veye l menm. Bon, e pa tout moun ki pou kenbe bib. Gen anpil moun yo kenbe la bib nan men yo, yo pa pran dife nan men yo. Bondye ki vle. W ap vin pran pòz fo bouda, fo mekòp. Anben fo bouda, fo mekòp, fo pastè, yon pil fo kò san mò. Kòmsi jan w ap fè la yon bon pastè ye, w ap met moun deyò lakay, w ap mete sè legliz ou deyò lakay yon bon pastè ye, bon fo pastè ye. Men gen moun fò w mete l deyò lakay ou paske depi l antre lakay ou. Kòmsi la yo ta fè yon lis, yo di tout moun al mete, al ekri pastè pou tèt yo. Ou ta pral met, ou t ap ekri non pastè. Non, fò ta di sa. Ou t ap mete non nan lis la. Fò ta di sa, e depi m te kite w, ou al madichonnen lakay la. Pastè ou pa t bezwen, ou wè m pa mache avè dlo la, vin fè gòj mwen sèk la avè pitit la nan kòm ou di l ap mache rete avè moun, ou la pou wè pitit mwen ki pral rete avè moun. Ou pa t bezwen m vin kanpe m nan wout mwen. Mouche al pran ti rad madichon w lakay la. M pa t ap ret lakay ou a tou. Fout ou deyò. Epi, ou pa t ap vin kole avè m. M pa mouri nan kòlèt ou la tande pastè. Al pran ti rad madichon yo, fout ou deyò lakay la. Yo gen pou yo dekouvri manigans w ap fè yo m avè parèy ou a. Gade li kòmsi m la mwen m ta pral fè pitit mwen kay pastè a. M ta pral fè pitit mwen lakay li. Li dòmi madouk, li voye pye l agoch, li voye pwent li agoch avèk yon timoun nan vant li. Li ta dòmi atè l ban m kabann nan pou m dòmi. Gade tèt li. Gade zo tèt li. Hum. Mwen nan telefòn ou ye, m ta di w pou mwen te yon fim ou gade ou nan telefòn ou ye te. Ou pa gade fim nan menm ou kite mwen sa k ap gade. Non, m te konnen m te gade l deja. M tèlman renmen l. E wi. Mwen bagay m t ap di w wi. Sa l ye la? E pastè wi m ap bay parenn pitit la. Ki pastè? Ki pastè? Ki pastè? Konbyen pastè ou konnen? Valè pastè, oh, kòman konbyen pastè m konnen? Pastè Bèna. Pastè Bèna. Ebyen pa pitit ki nan vant mwen, m pral redi fèt pral fè m mal la, m pral bay pastè. Ou pa dwat nan tèt. Kòman sa? E a pitit pa m nan w pral bay pastè. Sa pitit w ap fè a, lè vant ou gwo w ap pran desizyon ki w ap bay parenn pitit men a pa m nan, e mwen k gen gwo vant. Bon pitit ki sot k ap sot nan senti m nan, pitit ki sot nan senti m nan pou k al fèt la, e pastè m ap bay parenn. Ki pitit ki sot nan senti? Pitit mwen an ki nan vant ou an. An ben sot nan senti w men pa ou k ap fè. Depi nou gason, depi nou fin mete yo nan vant la, nou pa konn doulè moun. Manje k pa rete moun byen, sant ki pa rete moun byen, nou pa konnen. E mwen k pou kon. Jès m fè ti api a la pa gate. Ou pa m pap m pap janm alèz vre mezanmi. Jès pa m pap gate sanm. Kòman m ap gate san w lan? Pou m di w yon bagay byen senp konsa mwen di m ap gate san w. E mwen ki pou bay pitit la parenn. Talè, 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 wè. Koute, wè men sa m ap di w la. M di w ou pa sipoze ap fè m fè kòlè men. Woy, woy, woy. Sa k pase w la? Ou mal kouche? Woy. Sa w gen la? Kòmsi, wi. Ou menm ki fè sa, ou pa m pa pale anpil nan tèt mwen. An pale anpil m fè la? Wi, kòmsi m santi. Mesye, m di w yon bagay tou senp konsa epi pale anpil? Woy, yes. Sa k pase w? Kòmsi m santi senti m ap dekole. Senti w ap dekole. Woy, woy, woy. Oh, yon sèl kou pou bagay sa fè m mal konsa. Kouche, kouche. Genlè e parenn ou chwazi pou pitit la, l pa twò. Kouche, kouche, kouche. Woy, m pa twò renmen ki fè. Kòman m pa twò renmen timoun nan konnen? Woy, Jès, men pa ti vant m ap fè m mal. Sa e tranche l ye, konsa m konn tande moun yo di wi. E vre? Wi. Woy. M pa kwè. Tranche, Jès. Woy. Bon, depi talè w pa t gen anyen. Genlè e fason w kouche a ki fè konsa. Woy. M fè ti chita mwen. Woy. Bon travay. Anben chita dwat, met yon pye anba. Wi, wi. Genlè fason w kouche a ki fè sa. E genlè e bezwen vire l pa kapab. Wi. Non, bon m konn rete konsa deja Jès. Wi, wi, wi. Apiye, apiye. Tranche, tranche Jès. Tranche. Jan m santi m nan tranche m pa konn konsa. Anben kouche, kouche ankò. E ou menm ou ki mete m nan tout bagay sa yo la, pou mèt kijan bagay ap fè m mal. Mwen menm ki mete w nan tout bagay sa yo la. E ou k met tèt ou ladan l? Gade m menm konsa wi Jezi wi. Gade m, gade m menm konsa wi Jezi. Gade m, gade m. E w ap di se gade w gade w konsa. E ou k met tèt ou nan tout bagay sa yo a, m ta dwa di mwen. Ou pa t al manje fwi a nan jaden Edenn, ou pa t ap rive jis la. E pa mwen ki mete m nan sa m ye a la. Mwen menm ki mete w ladan l. Monchè, kay la pa t difisil pou te jwenn. Monchè, li pa t tèlman difisil non. Ou te konnen depi w te fin voye direksyon an, m ap rive kanmenm. Menm lè m pran yon ti tan kanmenm, men m pa t konn la pou ale deja. Monchè. Se kòmsi m wè kay sa a, li pi bèl wi pase kote w te premye rete a. Ah men monchè, sou wè sa, m kòmanse pran lòt sant. Yon lòt sant wi. Bagay ap mache papa. Bagay yo bon nan men w. Ah monchè, bagay yo poko fin bon monchè. Kòman sa? Kisa w manke ankò? Oh, ah monchè. Sèlman m kòmanse pran yon ti soupson de yon bagay ki pase. Pastè, tout bagay fini. Kòman? Tout bagay fini. Lè w di tout bagay fini, sa w vle di? Ah. Bòkò pa t ba nou, li pa t ba nou yon dat. Wi. Tout bagay fini. Fè tout bagay fini. Li pran pitit la. Ou pa t konn sa? Sa vle di, m pral gen lavi. Ou pa wè kay ou? Pitit la mouri. Èske ou pa gentan wè? Non, sa w di nan se verite. Pitit la mouri. Jeriko. Li ka fè 2 jou, m pa t ka gentan di. Jeriko. Ou gen kòb la nan fè yon bouya tou. Jeriko. Ah, monchè. Pa gen miray, Jezi pa kraze miray. Jezi pa kraze miray la. Pa kraze, Jezi pa kraze miray la. Nou delivre. Nou delivre. Miray la. Nou delivre. Ban m kòb. Sa di m la. Monchè, tout bagay fini. Nan moman an, e ou pral gen lajan. Ou pral gen la, e peye m wi. Peye m wi. Ah monchè oh. Bon, wè, kounye a ou pral mande, kòman ou vle pou mande m m ap ba ou l? Monchè, kòman ou pral bagay sa ou pa pale a viv vwa m ap ekri w. Monchè pastè, bòkò sa a, m te di w bòkò sa a depi w rive. Gen moun ki, gen moun ki ka fè sou latè. M di w pa gen sa w bezwen. Gen moun ki ka fè. Pa gen sa. Menm tifi a ou te di ki t ap anmède w lakay ou a, sa vant li ap monte a. Ou konnen, m pa konnen. Ou bezwen plis lajan. Non, sa pa ladan misye. Ok. Gad jan miray la kraze. Tout bagay si. Kounya lajan, boutèy la, m gentan plante boutèy la. M gentan plante boutèy la la kounya. Wala moun nan legliz la se pou, pou. Lajan vini. Don nan legliz la, don. Mèsi ti gason. Mèsi ti gason. Monchè, m pa arete nou non. M pa arete, m gen lòt gwo dosye m pral regle. Gen lòt gwo dosye m pral regle. Prepare dosye nou. Nou pral gen lajan. Men. Pral gen lajan. Tout ba ou nan men. Lajan atè a la, lajan atè a la fò n ka jwenn lajan. Nenpòt sa w bezwen rele m. Men ok. Ok. Respè. Gad jan yon miray kraze. Gad jan yon miray kraze. Ayayay ti gason m. Mwen fout delivre anba fout Sara. Mèd pou Sara avèk tout pitit li a. Ay, se gade m gade m. Anben sa w di, mennen w lopital la? Wi, m prale. Ah bon, ok, w ap tou al a valiz la, m al pran valiz la. Epi, konnen w pa konnen sa m ap pran la, ou wè m ap fè ti chante a kòmsi pou m ti jan soulaje e dan w ap griyen wi. Kòman dan m ap griyen an? Pou m mesye, bon m al pran valiz la pou n ale. Ki ba, pran sandal pou ou oubyen tenis? Wi, pran tenis, pran tenis, m ap tou al avè pantalon sa m pa ka. Ooh, m ap nan chanje rad ankò. Ooh, fè vit, fè vit, Jez. Jez, ou fè twòp tan. Men li, men li. Ou genlè panse si m pouse pitit la atè a la, l ap bon. A men, w ap, e valiz la, w ap. Etire pantalon an non pou n ka ale, etire pantalon an. Non, m pa nan chanje rad. Ey, si w al avè pantalon an, y ap kouri dèyè w lopital la. M a retire l nan machin nan. Anben, met bagay nan dlo. M pa ka bese. Jez, ou genlè pa konnen. Ooh, jan bagay. Wi, Jezi, wi, wi, wi. Wi. Mete pye, mete pye. Wi, se wi, se gade m gade m. Wi. Wi. Hey, tèt chaje. Genlè bon tranche vre. Tranche l ye wi. Konsa yo te di lopital la depi wè l ap fè w mal konsa? Wi. Doktè yo konn bay manti tou pafwa, pouse pye w. Enben se pa tranche m genyen vre, m tounen. Wi. Wi, yes. Men sa etranje, m pap tounen non, etranje. Vin lakay la. Antre, antre. Yon tenis ou pa ka met. Antre, m te fè ou bèl. Si lè m te gwo vant la ou te mete m la pou te maye a bòn pou konn prensip yo t ap konnen. Oh Jezi. Oh, enben mwen ki te dwat vini. Wi, wi. M konnen kay pa sove pito. Wi. Ann ale, ann ale, bon, vini m ba w men pou kale nou. Kote m ap, m pa ka chita, m pa ka leve jezi. Kòman ou pa ka leve, ou pa ka chita a? Wi, jezi, m ta tou janm ye la, m pa ka kouche, m pa ka chita, m pa ka leve, alafen m pa ka. Anben sa w ap fè, mwen pou pote w? Nou de moun, mwen si m ka leve w? Wi. Mesi. Wi. Vini, leve, vini, m ap ba w men pou leve. Vini. M pa ka, m pa ka. Pote pou m pote w? Wi, wi, se. Pran telefòn nan, pran telefòn nan. Wi, Jezi. Jezi. Pa lage m atè a, pitit la, pote m byen, wi, Jezi. M ap pote w byen, m ap Wi. Mezanmi. Wi.